salut, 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 bonsoir mes amours. Kòman nou ye? Nou anfòm? Madame Le Bon Goûter nan kay la. Ok, jodi a mwen pote pou nou yon nouvo resèt ki se krèm lèt. Ok, nou pral fè sa, krèm lèt. Se li menm mwen pral fè jodi an avèk nou. N ap bezwen sèlman 2 engredyan pou nou fè l, ki se yon lit lèt epi 2 kiyè vinèg. Ok, si ou pa gen vinèg, ou ka itilize sitwon tou. Ok, ebyen pa gen pwoblèm, n ap retounen talè avèk resèt lan. Dakò? Mwen swete nou rete atantif pou nou swiv sa m pral ban nou. Dakò? A tout à l'heure. Bijou. Mes amours, mwen retounen. Ok? Mwen te di nou nou gen pou nou fè yon krèm lèt, pa vre? Krèm lèt. Mwen te di n ap fè jodi an, se avèk yon lit lèt epi avèk vinèg nou pral fè l. Ok? Kòman nou pral fè li? Avan menm mwen kòmanse fè pratik lan, m ap eksplike nou dabò kòman nou pral fè l. N ap chofe lèt lan, mete lèt lan cho. Epi, trè senp, vide l nan resipyan n ap fè l la, n ap mete 4 kiyè vinèg. Ok? Aprè, li menm pou kont li, nou pral wè demonstrasyon an talè. Ok? Nou pral wè l talè konsa. Ok! Cheri mwen yo, mwen te pale nou di ke mwen pral retounen sou resèt lan. M te di nou, nou pral fè krèm lèt, ok? Nou pral fè krèm lèt, men ni avèk yon lèt, men lèt la nan bòl la, m deja mete lèt lan, avèk vinèg. Men vinèg mwen deja nan bòl mwen tou prepare. Nou bezwen yon lit lèt epi 4 kiyè vinèg. Fò lèt lan cho, byen cho, ok? Se pa nan lèt frèt, ni lèt glase. Se pou lèt la cho, ok? Nou pati. Lèt mwen deja cho. Men vinèg mwen, ok? Mwen vide vinèg mwen, ok? 4 kiyè, ok. Aprè, nou pral wè reyaksyon l ap bay, ok? N ap kite l poze pandan 30 minit. Nan, aprè 30 minit lan, n ap wè reyaksyon an, ok? Pandan n ap rete tann 30 minit pou n tann reyaksyon lèt lan, nou pa bliye abòne nan chanèl lan. Ban m yon like, pataje videyo a. E si nou gen yon kesyon, pa neglije poze m kesyon, pa neglije fè kòmantè, epi resèt yo, pa bliye ke anba deskripsyon an, n ap jwenn tout kòman pou nou prepare resèt yo. Dakò? N ap fon ti poz, n ap tounen. Mwa! M ap retounen avèk nou pou m montre nou demonstrasyon kòman lè w mete vinèg la nan lèt lan, nan lèt cho an, kòman l devni, ok? Men reyaksyon an, ok? Men ni. Men kòman l devni, ok? Ok. Aprè, sa nou pral fè, nou pral pase l nan paswa pou nou retire sewòm nan, ok? Pou nou retire sewòm sa, epi pou nou gade krèm lèt lan. Nou pral mete l nan blender pou nou kapab blende li, ok? Ok. M pa bezwen anpil non, se si nou wè m gon ti paswa nan men m. M pa fè anpil. Se jis pou m montre nou. Sonje m te di nou, mwen gen yon zanmi ki mande m, li p ap jwenn krèm lèt pou l fè pou djin nan. Li te bezwen fè pou djin nan, mwen fè l pou li. Ok, prete atansyon pou fè li. Ok, se konsa n ap pase l nan paswa. Pa mete l avèk tout dlo a. Ok, pa mete l avèk dlo, avèk sewòm nan. Fè si ke nou retire l byen. Ok. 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 Cheri mwen yo, mwen retounen. Ok. Men krèm lèt mwen. Ok. Men rezilta li bay. Paske m te di nou, fò n pase l nan paswa. Retire sewòm nan. Epi mete rès lan nan blender la. Aprè, avan nou kòmanse blende, n ap mete yon vè lèt, ok? Men vè lèt mwen. N ap mete yon vè lèt ladan l, paske jan l ye la, l ap mal pou blende. Dakò? Pa bliye, n ap mete yon ti pense sèl. Ok? Yon ti kiyè sèl. E nou pati! Pa bliye, pa bliye abòne nan chanèl la, ban mwen yon like epi pataje videyo a. Men krèm lèt mwen, men krèm, men ni. Men krèm lèt mwen. Kite m goute li. M pa ka kite li. Ok. Men krèm lèt mwen. Li menm jan ansanm avèk sa. Li sòti menm jan. Ok. Nou pa neglije. Kite m vide li. Ok. Ok. Men krèm lèt mwen. Dakò. Ok.